Shabbat Shalom, Shabbat Shalom. Bon saba, bon saba e ankò bon saba dans le Seigneur. Yes, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Well, nos Gédéon, amis de partout, ankò yon fwa, bon saba, bon saba, Shabbat Shalom. Se pi bèl swè nou kapab swete a ou menm nan yon si bo jou, nan yon si gran jou, le jour du sabbat, le jour de l'Éternel. Waw! Ebyen, nou swete w tout benediksyon yo. Ankò, se Go Gédéon TV, votre frère, Pasteur Siméon Gédéon Nerelus. Kòman semèn nan te ye pou ou? Ebyen, nou swete ke wikenn sa a, espesyalman saba sa a, pral mèveye pou ou menm. Nou swete nou tout bon saba dans le Seigneur, kèlkeswa kote ke ou ye dans le monde. À la Côte d'Ivoire, en Afrique, et le continent africain, et les Caraïbes, Haïti au cœur des Caraïbes, les États-Unis, le Canada, l'Amérique du Sud, everywhere, l'Asie, pourquoi pas, et sœur Abakon, là-bas, nous vous saluons tous et toutes. TAC 519, nou salye w, espesyalman Madam Gédéon Nerelus. Anhan, e nou salye tout moun dans le précieux nom de notre Seigneur, Sauveur Jésus-Christ. Nous aurons avec nous sur le plateau Sœur Ahmed Costumé, le chantre de l'Éternel, ki pral egzekite yon mòso. Nou pral retounen e pou n priye e pou n di w orevwa, men pa san oubliye osi, semèn sa a, di 12 me, 12 me, dè 7 è, w ap genyen zanmi w avèk ou, frè w, pastè Gédéon Siméon Nerelus, nan yon semèn d'emphase historique biblique de notre histoire comme peuple dans la Bible. Kote n soti, kote n ye, kote n prale. Waw, prepare w paske pral gen anpil bèl enfòmasyon ou pral bezwen konnen. Nou kite w avèk sèvant du Seigneur, Sè Ahmed Costimé. Bondye beni w. Quand mon esprit est abattu au-dedans de moi, je jette les yeux de tous côtés et je regarde à toi. Personne ne se soucie de mon âme, mais toi, mon Dieu, tu prends soin de mon esprit. De ma voix, je crie à l'Éternel. De ma voix, je supplie l'Éternel. Je présente ma requête devant lui. Éternel, c'est vers toi que je crie. Sois attentif à mes soupirs, car je suis affaibli. Délivre-moi de mes ennemis, car ils me poursuivent. Fais sortir mon âme de la prison, afin que je célèbre ton nom. supplie l'Éternel, je présente ma requête devant lui. Éternel, c'est vers toi que je crie de ma voix, je crie à l'Éternel. De ma voix, je supplie l'Éternel. Je présente ma requête devant lui. Éternel, c'est vers toi que je crie. Amen, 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 amen. Alelouya, alelouya, amen. Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Waw, waw, waw. Ebyen, tout sa, se dans le sabbat seul nou kapab jwenn li. Ebyen, zanmi nou, et nous sommes bénis. What do you say? Kisa w di ankò? Amen. Nou pral fè apèl a sè Ament wi ankò. Sè Ament pral retounen paske nou pral fè yon moman de dedikas espesyal a tous nos Gédéons, à tous nos Gédéons, paske nou kontan, nou gen prèske 3000, 3000 Gédéon. Waw! Se pa ti koze. E sou YouTube, e nou genyen prèske 6000 Gédéon tout autour du monde sou Facebook. Nou kontan, wi, nou kontan. Mèsi, sèvant Ament, my dear sister. I appreciate you. I thank God for your gift, pou talan ou. E nou apresye sa, nou apresye sa, nou apresye sa. Zanmi m, anvan n fini, nou pral kite w avèk Ebre chapitre 4, le verset 9. Sè m, frè m, m p ap gitan fè egzejèz, ni nou p ap al rantre nan gwo teyoloji avèk ou, men m vle di w, si w rele tèt ou kretyen, si w se kretyen, chèche konnen verite saba Letènèl la, tande. Non, non, se yon ti konsèy sèlman. That's all. Tande? Paske lè w vin antre ladan l, ou pral mande tèt ou, sa m t ap fè toujou, ou pa t ladan l. Se bagay a Bondye, se bagay a Bondye, wi. Saba, se li menm ki ban nou idantite nou, ki kote n soti. Anpil koze. E n ava gen chans semèn sa a, di 12 me a 18 me 2024 sa a, chak 7 è, nou pral pale de istwa nou nan Bib lan, kote Bondye soti avèk nou, kote n ye kounye a la, e ki kote Bondye pral avèk nou. Waw, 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 waw! De Kanaran an Kanaran. Nou sot Kanaran e nou pral Kanaran. Gwo koze. Mwen menm avè w, pèp ayisyen, pèp nwa, nou sot Kanaran e nou pral retounen an Kanaran ankò. De Eden perdu à l'Eden restauré. E tout sa, ou pral konn anpil koze. Ebyen, se sa, Ebre 4, le vèsè 9, di nou, gen yon jou repo Bondye genyen rezève pou pèp li. E mo grèk ki itilize a, se sèlman la yo te yo itilize l, mo sa a rele, di se sabatismos. Se kòmsi le sabbat au superlatif. E mo sa a vle di, se lan rasin mo sa a nou jwenn mo ebdomadè. Ebdomadè, yon saba. Setyèm jou, chak setyèm jou, gon sikl. Frè m, sè m, zwazo yo ap tann ke ou vini pou chante avèk yo nan saba a. Paske nan saba a, gon son yo bay, yo pa bay li lòt jou yo. Nou menm tou imen, Bondye vle menm bagay la pou nou. Nou pral pase avèk, alò, nou pral pase avèk des amis ke nou pral salye, epi apre sa nou pral fè yon priyè espesyal pou tout zanmi nou yo, tout zanmi Jedeyon yo, e ensi pou nou di w orevwa, pou nou ba w randevou pou dimanch maten, dè 9 è di maten, n ap live jiska 5 è de lapremidi. N va pale w plis de sa. Sè Amèn, ankò, byenveni. E Bondye beni w, sèvant di Senyè. E nou di sè Ahmed byenveni, byenveni, byenveni. E paske nou gen anpil zanmi, nou gen anpil zanmi sè Ahmed, e nou konnen ou se yonn nan Jedeyon wouj. Yonn nan Jedeyon wouj, e donk li fè byen pou ke nou kapab salye dè zanmi Jedeyon, dè Jedeyon nou rele yo, e dè sòlda, paske ki di Jedeyon, di sòlda. Donk, sòlda Bondye pou dènye tan yo. Donk, ki zanmi ou ta renmen salye? E te n poze w yon kesyon tou, paske anpil zanmi, ou wè w ap chante, yo pa konnen, men depi kilè ou kòmanse chante? Depi nan klas anfantin. Waw! Depi klas anfantin, nou ka imajine sa. Donk, se yon don depi lontan e ki ap, Bondye ap nouri, e ap nouri, e ap nouri, e nou kwè ke li rive lè pou Bondye fè eksplozyon avèk don sa a nan dènye tan yo. Donk, ke Bondye kapab beni w, e pou pandan ke w ap swanye don sa a, e li kapab leve w an dinyite plis, pandan w ap beni pèp Bondye an patout e ayè. Donk, bon kouraj. Kiyès ou ta renmen salye? M ap salye la grande famille Costumier. M ap salye espesyalman manman m, papa m, mesye e madam Germany, mesye Salomon e madam Germany. N ap salye pastè Atto, Costumier et famille, Harold et famille. N ap salye la famille Charles, famille, la grande famille Nerelus, famille Doril, tout fanatik Go Gédéon TV yo, nou salye yo. Amèn, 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 N ap salye tout fanatik mwen yo tou, paske jeneralman yo konn swiv Go Gédéon TV avèk nou. E n ap di nou bon saba. Nou ba nou randevou a semèn pwochèn pou semèn de priyè la. Amèn, amèn. Bye bye. Donk, nou poko prale. Nou poko prale. Donk, nou tande, zanmi. Donk, nou gen semèn de priyè, yon anfaz espesyal, nou menm kòm pèp. Pafwa, anpil nan nou, nou pa konn kote nou soti. Nou tande sa moun di de nou, men nou pa konn kiyès nou ye vre. Donk, nou salye Brother Jose, Brother Jose, e Bondye beni w, sèvitè. Nou salye la famille Costumier, Pastè Atto, e fiyèl Marline Costumier, Bondye beni nou, Pastè Calin, Bondye beni w, sèvitè, e nou salye tout frè, sè ayisyen, ayisyèn ki twouve yo nan zòn metwopolitèn nan, nan depatman Wès, au cœur de Port-au-Prince. Bon kouraj, bon kouraj, bon kouraj, ou gen tout yon pèp k ap priye pou nou. Nou pa pou kont nou. Nou pa pou kont nou. Donk, bon kouraj. Pa pèdi lafwa, e delivrans nou, li nan chemen an. Bon kouraj, bon kouraj. Sur ke ou gen tout yon monn k ap priye pou ou. Donk, nou di w bon kouraj. Donk, ensi, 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 nou di nou tout, Jedeyon nou yo, Amerik di Sid, Amerik di Nò, Ewop, Azi, tout zanmi nou yo, e lokalman nou kapab salye frè Makorèl e sè Boujo, nou salye tout moun sa yo, e d'une façon spéciale, nou salye yo tout, yo tout, yo tout. Gonayiv, nou salye Gonayiv, legliz Morija, e tout lòt legliz yo nan distri Gonayiv lan oubyen nan misyon Gonayiv lan, Nòdwès. Nou salye Kap Ayisyen, Kach, e nou salye Pòdepè, nou salye, nou prale pa depatman, nou salye depatman Nòdwès, Pòdepè, Nòdès, e Wanament, Fòlibète, e nou salye osi le Nò, Okap, nou salye Artibonit, Gonayiv, sa se lakay an nou. Sant, Hinche, nou salye Wès, ki se Pòtoprens. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Men Bondye gen solisyon yo. Nou salye depatman Sid, Sidès, Grandans e gran depatman la diaspora haïtienne de partout. Nou salye nou tout. Nou salye nou tout. Donk, gen anpil lòt saba, Dye voulan, 18 me, e nou gen pou nou preche a legliz de Bethléem. Rete konekte avèk chanèl lan, e pa bliye nou di w, dè dimanch, depi 9 è di maten jiska 5 è de laprèmidi, nou espere nou kapab live, paske nou gen yon pwogram espesyal d'action de grâce, yon pwogram de jibile. Nou pral bay Bondye glwa pou Ayiti ke l delivre. Nou pa bezwen tann nou kòmanse, nou kòmanse wè delivrans lan. Nou pral bay Bondye glwa pou sa. Nou kontan, nou salye, mwen salye mon épouse chérie, e madam Junie Costumé Nerélus, e bon travay, bon kouraj, e Bondye ap fè chimen, e n ap swiv. Nou salye Asnel Antoine, e zanmi nou, Kouzo, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Moun yo anpil wi, anpil, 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 anpil. Nou vle salye sè Benita, bon saba, sè Benita Jean Baptiste Xavier, gwo fanatik Gwo Jedeyon. Nou salye sè Kerline Morancy, sè Finette Charles, nou salye Milande, Milande Zulme, nou salye tout zanmi nou yo nèt ki toujou ap swiv YouTube, Facebook, you name it. Ebyen se sa, nou salye nou tout e ankò plis. Se te yon plezi pou n te ansanm, nou ba w randevou pou demen Dye volan nou pral fè w viv yon egliz kèlkepa e nou espere tout ira trè byen, trè byen, trè byen. Maintenant c'est l'heure de la prière, nou pral priye, nou pral priye, zanmi m, pou tout gwo Jedeyon yo, e bon kouraj dans le Seigneur. Thank you. Let's pray. Père Saint, Père éternel, oh que tu es bon, que tu es doux, que tu es bienséant. Merci pour ta sainteté, spécialement dans ton saint jour, le septième, le jour du Shabbat, kote w bay lapè. Lòske n di Shabbat Shalom, se le repos, se la paix, se le bonheur. E se sa, lòske aprè chak jou ke ou te kreye, ou te gade, ou te wè, ou te di li bon. Men aprè sizyèm jou an, ou te di tout, ou te di l te trè bon. E se sa nou jwenn nan saba a, se trè bon. Sabbath best, le meilleur de notre Dieu. Mèsi pou dlo ke ou ban nou. Mèsi pou manje ke ou ban nou. Mèsi pou lavi ke ou ban nou. Mèsi pou souffle de vie ke ou kenbe nan narin nou. Mèsi pou padone ou padone nou. Mèsi pou prezans ou, onksyon ou, sentete ou nan sen jou sa, nan nou kòm sanktyè ou. Alelouya. Glwa pou ton sen e gran non. Beni Jedeyon yo de partou. Nou sot site, men sa k pa nan lis nou pa gen chans site. Ou menm yo nan lis pa w lan. Voye yon benediksyon spesyal sou pèp ou nan jou beni sa, nan jou de gerizon sa, nan jou de mirak sa, nan jou de prezans ou sa. O Pè etènèl, fè sa pou mwen. Fè sa pou mezon nou. Fè sa pou studio an. Elaji l pou ke li kapab preche mesaj 3 zanj yo atò e atravè. Beni Ayiti. Senyè, aie pitié de nous selon ta grande miséricorde, efface nos transgressions. Bénis notre grande famille. Nou priye w Papa nou mande w gras sa yo. Se nan non Jezi gran frè nou, notre héros, notre pasteur suprême, lui le vivant, le régnant, li menm k ap vin chèche nou trè trè byento. Amen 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 Well blessings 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 unto you Sabbath blessings Shabbat Shalom from all over the world in Kenya and Ghana and and Ivory Coast all over the continent of Africa the USA, all over the USA, the 50 states, the Caribbean, Haiti, all over South America, Brazil, you name it, Asia, Sister Abacon, blessed Sabbath to you, Sister Cannon, blessed Sabbath to you. Oh man, blessings, blessings, blessings to you. Amen.